Alphonse Jean Ridelson, se PDG BTH Variété. E se yon gran onè maten an pou nou gen avèk nou e plizyè antite, an nou di de la ville des Cayes, Tigwav e de Port-au-Prince, e kote nou pral prezante nou des aktivite ke nou genyen, ke nou ap reyalize an tèm de kan dete, e nou gen des aktivite kòm beach volley, e answit nou gen des deteksyon ki pral fèt nan depatman Sid la pou nou ka jwenn des talan e poukwa pa pou reprezante peyi a. E nou gen avèk nou madam Betty e ki reprezante federasyon an nan depatman Sid la, e answit nou gen mesye Pedro Selmen ki reprezante Amikal Gwoup Trezò Lokal. M kwè ke nou gen mesye Toto osi, pastè Rony, Jèsèn, nou gen tout yon staff e ki kwafe e ki gen anpil bagay ke yo ta vle pataje avèk nou maten. Se Madam Betty Saint Faveur, mwen se reprezantan Federasyon Ayisyèn de Volebòl nan depatman Sid. Mwen akonpanye Riderson Boiron epi Pedro Seguin, kote nou pral pale nou plis de aktivite nou gen pou nou fè nan wikenn nan konsènan sa ki atrè avèk beach volley. Tout moun ki pral gade live la, se yon plezi e maten an pou mwen akonpanye de Riderson BTH epi Betty Saint Faveur. Donk mwen se Pedro Sedney e mwen se moun Tigwav. Mwen vini nan Sid lan kòm mwen toujou ap mennen konba pou Sid, pou mwen gade kòman ke nou ka fè yon travay ki diferan pa rapò avèk sa k konn fèt deja. Mwen se kowòdonatè beach volley pou federasyon an. Mwen se prezidan Amikal Group tou. Donk mwen vini pou mwen fè 3 bagay nan Sid. E mwen vini yè 5, m ap fini 18. M ap fè fòmasyon abitraj pou BTH nan zòn Simon. E m ap òganize chanpyona beach volley. Epi m ap fè deteksyon pa rapò avèk kan ki gen ki òganize nan Simon pou federasyon an. Paske pral gen plizyè seleksyon ki pral deplase. E sitou nan U23, donk gen jèn ke y ap bezwen ki pou reprezante Sid pou ranfòse seleksyon U23 ki genyen deja. Donk pwogram nan pou semèn nan, se ke jan nou wè la gen yon pakèt jèn ki la, nou pral kòmanse fòmasyon abitraj volebòl, e volebòl sal, pa volebòl beach. Apre sa, n ap gen fòmasyon nan maten, n ap gen pratik nan apremidi. Epi apre fòmasyon yo, nou ap travèse sou tèren pou n al travay avèk timoun yo. Epi nan wikenn nan ki se 9 out avèk 10 out, nou pral genyen chanpyona beach volleyball ki pral jwe sou plaj Bolye. E se pa yon chanpyona ki pral fèt menm jan tout chanpyona abitye fèt, se yon fòm de deteksyon ke l ap ye. Donk chanpyona ap fèt se pou nou ka dekouvri potansyèl kapasite timoun ki nan Sid, paske jan ke m toujou di l lan, fòk Sid la kòmanse benefisye kèk bagay. Fòk nou menm ki nan Sid la nou moutre ki valè kapasite ki genyen nan Sid pou lè ke federasyon an pral bezwen nouvo jwè ki pou ranfòse seleksyon yo, pou yo pa sèlman ale rete nan Lwès, pou yo pa sèlman ale nan Nò, men pou yo ka vin chache jwè nan Sid tou, paske Sid la chaje timoun ki gen potansyèl. Donk, se nan lide sa ki fè ke mwen te ensiste anndan federasyon an pou yo kòmanse pwogram beach volley a e nan Okay, paske Okay sa fè dèzane l pa janm benefisye anyen, e aprè Okay, le 11 n ap gen beach volley nan Tigwav. Donk se dè aktivite ki vrèman rich. Donk se 3 aktivite sa yo pou le moman ke n ap genyen. Aprè n ap retounen pou nou kontinye menm pwogram nan avèk dè antrènman pou nou an 2025, lè pral gen seleksyon U17 ki pral deplase nan beach volley, seleksyon U21 ki pral deplase nan beach volley, e ke nou p ap sèlman rete nan Lwès e nan Nò, n ap vini nan Sid pou nou vin chwazi timoun sa yo ki pral jwe nan konpetisyon an, ke n ap wè ki gen nivo, epi pou yo ka kòmanse nan antrènman, epi apati de sa, n ap chwazi meyè yo. Ok. Aktivite sa k ap fèt la, li soti de yon dat a ki dat l ap fini? E kiyès k ap fè aktivite a? Èske se BTH Variété k ap fè l? Oubyen depi m wè Federasyon Ayisyèn la, èske se bagay Leta ap kòdone? Ok, e aktivite a, l ap kòmanse 6 out, l ap fini 18. Men m te pale de plizyè seri d aktivite. E fòmasyon ap kòmanse 6, l ap fini 17. N ap genyen kan an k ap kòmanse toujou 6 k ap fini 17, men nou gen aktivite beach volley a k ap kòmanse 9 k ap fini 10. Donk, aktivite sa a pou kan an, se pou kan avèk fòmasyon an, se BTH Variété ki òganize l, men ki sipèvize pa la Fédération Haïtienne de Volleyball. Donk, se Fédération Haïtienne de Volleyball ki omologe fòmasyon an, paske Widerson te fè demand lan e ke yo menm yo rive aksepte. Yo konsyan ke fòk yo kòmanse fè fòmasyon pou jèn yo, epi y ap akonpanye l nan sans sa. Ok, se menm timoun sa yo k ap patisipe nan chanpyona a? Wi. Beach volley a. Nan beach volley a? Wi. Bon, m pa konnen non. Se Riderson ki ka reponn nou. Se menm timoun yo? Ya, nou ka di beach volley a, li ap fèt an 2 kategori, U17 epi U21. E sa vle di nou gen timoun, nou gen anpil jèn, e malerezman si li t ap fèt open, yo t ap patisipe ladan, men a lèd de kan dete ke nou òganize a, nou gentan parèt trè anfòm e nou deja disponib pou nou bay plis ke 8 ekip, an nou di ki melanje de U17 a 21 e pli presizèman nan Simon. Tout timoun sa yo se timoun ki fè pati de BTH oubyen ap gen Ti Vèni, lòt? Ya, tout timoun sa ke mwen di w yo se timoun ki fè pati de BTH, men nou kwè ke nou ouvri kad la, lavil ka vini, Ti Vèni ka vini, kad la vrèman laj. E o nivo de sipò finansye, èske Federasyon Ayisyèn Volebòl li menm li sipòte nou? E bon, a vrè di, li rete a Madam Betty e Mesye Pedro pou ta reponn kesyon sa a. Sa ke m ka di pa rapò avèk kesyon sa a, e pou aktivite beach volley a, gen yon fon ki alwe pou li. E se federasyon an ki pran l an chaj, menm si BTH Variété ap akonpanye nou anpil avèk Madam Betty, men se federasyon an ki pran pati finansye an chaj. Men pou kesyon kan ki genyen, mwen menm sèl sa ke m te rive fè, petèt pou Riderson, se jwenn kèk materyèl, malerezman akoz de sitiyasyon peyi a ki poko ka rive. Donk gen 2 posiblite la, swa yo ensiste jodi a pou yo pase pa vwa terès, oubyen yo reziye yo fè yo pase pa avyon. O nivo de federasyon an nou menm, kòman nou wè Jean Riderson Brown k ap li menm pwone volebòl la nan sid? Federasyon. Wi, pou mwen, m byen di, okontrè se sa federasyon ap chache, dèzòd ki mete yo, e mete yo ansanm, ansanm avèk federasyon pou yo fè volebòl la vanse plis. Paske jan Pedro te di l o kòmansman, volebòl la vrèman bese nan depatman an. Men, kòm nou konnen gen lòt zòn ki rekile, se pa sèlman Simon, nou ta renmen pou lòt zòn yo tou fè menm bagay ansanm avèk BTH Variété, pou yo fè menm bagay la tou, ankadre timoun yo pou nou kapab gen plis timoun lè pral gen deteksyon pou seleksyon yo. Ki ap fè spò oubyen volebòl nan sid, paske m panse gen de bagay se nou menm ki pou fè l pou tèt nou. E lè nou kòmanse fè l pou tèt nou, menm jan pa egzanp mwen wè Liderson fè l, li pa tann ke se federasyon an ki vin òganize pou li. Li lanse, federasyon an petèt ka akonpanye l. M panse ke se yon pratik ke anpil moun ka swiv. Pa tann ke se federasyon an k vin fè, pa tann ke se leta k vin fè. Kòmanse fè pou tèt ou, paske benefis la o final se pou kominote w li prale. Menm si pa egzanp leta oubyen federasyon an ka jwenn yon benefis an retou, men avan tou benefisyè dirèk la se kominote w. Donk, m te ka lanse apèl sa avèk tout moun k ap fè volebòl nan Sid pou wè kòman ke nou ka omwen leve depatman an, paske lè n ap gade depatman an vrèman pa yon priyorite nan moman an. Paske depi w ap pale volebòl, ou wè Lwès, ou wè Nò. Donk sa fè kèk tan ke Sid la li pratikman mouri. Donk m panse ke se bon moman an pa rapò avèk moun ki nan federasyon an ki reprezante Sid pou n wè kòman ke nou ka mete dè estrateji an plas pou nou vrèman pouse jèn yo. Paske youn nan rèv ke m t ap gen se wè ane sa si gen seleksyon jèn k ap deplase, omwen gen 2 ou 3 jèn ki soti nan Sid ki rive entegre seleksyon an, jan ke sa te toujou konn ye la e ke depi dèzane n pa jwenn. Men fòk nou kòmanse pa la, fòme timoun, travay avèk timoun, kreye dè aktivite pou federasyon wè timoun sa yo, answit pou yo ka entegre seleksyon. Ok, mèsi.